Hey, what's up guys? Nou wè kiyès se deja. It is your boy, Big Josh, pou sila yo ki pa konnen. E jodi a mwen vin avèk yon show mwen konnen anpil nan nou renmen anpil, ki pa lòt ke ti istwa. Ou menm ki pale anglè, se story time. M ap tou pwofite ankouraje w menn pran ti chèz ou chita, relax, rale popcorn ou, rele fanmi, zanmi, di men Big Josh pote plezi pou ou. Si w bwè tou menn, ale boutèy ou menn, pa bezwen konn kijan w pral bwè menn. Il suffit ke w chita avèk zanmi, fanmi, oubyen pou kò w tou, why not, men si w pa gen moun, ou pral vibe avèk patnè w. M ap ankouraje w, ou menm k ap gade m chak jou, k renmen kontni m yo, men ki poko janm abòne ak chanèl la, pou al fè sa kounye a sou YouTube. E Jamaica, sipliye fè li menm jan tou sou rezo sosyal yo ki se Instagram, Facebook, Twitter, ansanm ak TikTok, a Joshua, mon chéri. Nou pral vibe ansanm tout suite aprè intro sa. Holla! À toi, pour toi, sœur de couleur, fleur de bonheur, ce serait un honneur de t'avoir dans ma vie comme amie, amante, confidente, quand t'es si naturelle, si réelle, si différente. 15 a 18 an, se moman nan lavi yon moun kote ke l fè plis foli. E m garanti nou, ou menm k ap gade show sa la menn, ou pa t ekskli. Mwen menm tou m pa t ekskli. Paske a laj 15, 16, 17, 18 an, se te moman foli nan lavi m. Mwen te gen yon mennaj. Mwen vrèman, vrèman pa t wè m san fi sa pa nan vi m. Alò, nan epòk, se te ti demwazèl sa pou li pa ta nan vi m. Ey, m gentan wè m marye, m gentan wè nan ki kay m ap viv, m gentan wè nan ki peyi m ap viv, m gentan gen non pou pitit mwen. Tèlman m damou e li menm se te menm jan tou, l pa wè, l pa tande. Lè moun lakay li ap kouri dèyè l pou l pa fè yon seri de bagay, ou gen lenpresyon sa vin kreye yon santiman refraktè menn, paske fi a li vin ap montre m li plis vle m pandan ke moun lakay li vle mete baryè. M pa konn si nou konprann sa m di nou an non menn. Donk m ap tou bay paran yo yon konsèy menn, lè w gen timoun, se vre, fò w voye zye sou yo, sitou nan laj sa, se laj yo ka fè betiz si w demisyonè, ok. Men, pa di yo sèlman pa fè sa, eseye eksplike yo rezon k fè yo pa dwe fè l. Paske lè w ap di pa fè l, yo menm yo pral chache konnen pou tèt pa yo ki rezon k fè w di yo pa fè l. Men si w chita w pale avè yo, ou di yo men ki rezon k fè m di w pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Ou gen plis chans pou timoun nan di, you know what, man, ban m rale bak la, man. M ap blage demwazèl la, nou vin renmen. Men pandan m ap blage demwazèl la, gen rimè k ap kouri ki di ke li avèk yon zanmi m. Men fò m di nou moun sa yo, yo leve ansanm, gade yo zanmi. Ey, a ki odas m ta pral kanpe devan yon moun m ap blage, lè m te fèk vin renmen avè l, moun yo toujou rete zanmi, pou m wè m ta pral di moun sa yo, men pa pale a entèl, pa pale a entèl, timoun. Youn nan bagay m gen lakay mwen, depi m timoun mwen konsa, jou mwen vin granmoun, mwen pa janm nan tire kòd avèk fi. Si m avè w, gen de bagay ki pa fè m byen, ou wè yo pa fè m byen epi w kontinye fè l, pa gen rezon pou m ap di w pa fè l. M sèlman gen pou m rale kò m paske mwen pa nan tire kòd avèk pyès moun. A rive yon lè m vini afwonte. Lè m di afwonte a, e pa nan pale anpil non, nou chita n pale epi m di tande non. Ou pa janm tande tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. So rimè sa pa janm rive sou ou, li di m non. Lè l di m non an, pou l montre m ke li respekte m, li te konn pale avèk misye, li montre m li pa janm pale avè l. Omwen devan m. Li montre m ke li pa janm pale avèk misye ankò. M konn kanpe avèk li, epi misye ap pase, o sa k ap fèt Josué bay. Epi l pase, l pa salye demwazèl la. Bon, m te twouve sa dwòl, men m pa t janm te di fi a piga l pale avèk zanmi l, m pa t janm te di sa. E mwen menm ki se yon ti jèn gason, trik sa yo, m gen yo tou. Lontan m konn fin sot fè bagay avèk yon ti jèn fi, epi m kanpe a mennaj mwen, epi l pase l salye demwazèl la ki se mennaj mwen, l pa salye m non, m fèk sot kouche avè l wi. Tout la menn, m pa janm gen pwoblèm avèk sa. M pa t janm gen pwoblèm ak sa ditou. Se yon lè, pandan m al Ayiti, men lè m al Ayiti, alepòk, m toujou fè yon mwa, 2 mwa yo konsa yo, bagay sa yo. Epi, yon fwa pandan m al lakay li, telefòn sone. Men, nan epòk sa yo, se telefòn kay. Se telefòn kay. Telefòn sone, epi, m pran telefòn. M alèz nan kay la, w konprann? M pran telefòn, lè m pran telefòn, epi se flannè a k rele. Lè misye wè e mwen, misye pran tan, misye, oh, Josué, e pa w isi toujou. Mwen, m wè m pa wè w, m remake m pa wè w, m panse w ale, m di misye, ah, m la, ou konnen. M kache m ap fè 2, 3 jou toujou la, avan m ale. Misye di, ok, misye di m konsa, entèl pa la? M di misye, yeah, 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 ban mwen pase w li. Epi m pase l. Mwen menm pa sajès, m pa nan kanpe devan moun nan pou m tande sa k ap di, m deplase. Demwazèl la pa janm di m men sa ki te pase, men sa k fè misye te rele, men sa misye te bezwen. Yon lè pandan m nan pale avè l, epi m di, bon, ok, imajine w, m avè w tout tan, moun nan ap pase l pa janm salye w, epi yon lè menn, moun nan rete l rele lakay w, e l di m, li panse m gentan ale. Rimè ap fè kwè ke lè m pa la, bon, se pa Romeo ak Juliette k ap fèt. Pandansetan lè m la w fè kòmsi w pa ka pale avè l. Di m, si nou te nan plas mwen, kisa ki t ap reyaksyon nou? Kisa ki t ap reyaksyon nou? Èske nou t ap rete avèk yon fi k ap ba nou manti pou l jere, m pa konn, yon relasyon oubyen yon friendship? M pa renmen moun k ap cheat, m pa renmen moun k ap twonpe moun. Se sa k fè, si m ap blage yon fi, m tou di l sa, m tou di, you know what man, m se yon nèg, lè m renmen, m renmen, si nou p ap ka renmen, let it be known. Epi, si se yon bon moun, si bon moun ap ban m yon bagay, thank you, m pran l mache, epi, you know, chak moun fè wout yo, men pa kite m al nan devlope santiman, m al konnen m gen mennaj, m al konnen se bagay serye k ap fèt, epi nan may ou, you know what, se sa w ap defann, se yon kouche, ou konprann, se this, se that, men jan de game sa yo, m pa jwe yo, epi m pale avè l, m di bon, machè men, n ap kanpe la, li sezi. M di m ap kanpe la, pandan l rele m nan telefòn. M sot Ayiti, m vin isi, l rele m, epi pandan n ap pale, epi m di bon, m di w, m tou leve konvèsasyon sa, m tou revoke l. Epi, li di m non, m di nan, nan, ou wè jan de jwèt sa m pa ka jwe. M pa ka a yon moun pou pa bò kote m, epi nan may mwen, kòmsi pou m ap, fò m ap fè may mwen travay, m ap panse, sa l dwe ap fè la, jou m a yon fi, lespri m pa an pè, m ap kite avè w, e se sa m te arive fè. Ok, malgre l plede, malgre l di m non, malgre l di m sesi, l di m sela, sa te sifi pou mwen, pou m te di m pa ka nan yon relasyon konsa. M pa bezwen tripotay nan men moun, yon ti senp erè menn. Aprè tout sa m tande, yon ti senp erè menn m panse l sifi, mwen menm pou m pote jijman m estime ki nesesè, pou m konn si m ap rete oubyen si m p ap rete. M panse m te fè bon chwa a. M panse li pi renmen misye pase m. Donk mwen menm tankou m al nan tire kòd oubyen m ap parèt tankou yon boubou de foul, m ale kò m m bay moun yo teren yo menn. Ok? Lage anba nan comment section nan, èske nou poko janm twouve nou nan yon sitiyasyon kote ke nou nan yon relasyon ak yon moun e nou santi l gen yon lòt moun li renmen pase nou? Yo, gen anpil moun k ap di, men fò w goumen pou sa. E pa konsa. E pa konsa. Lè w fini, ou fini. Depi ou nan relasyon ak yon moun, medam, si w nan relasyon ak yon nèg, li pa vle w ankò, li pa vle w. Nou menm tou mesye, menm jan. Si w, bon, pou fi a l pi mal. Depi w wè fi a di w, si w wè yon fi ouvè bouch li, l di w li pa vle w ankò, mon vye men, si w ensiste l fè w manje salami, e ou k chache l. Jou yon fi jwenn kouraj pou l kanpe devan w pou l di w li pa vle w ankò, brother, li kite w lontan, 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 wi. Men jou l resi di w sa, konnen l fed up avè w nèt. Non m se Big Josh, chanèl sa se HMI Gossip man. M pa gen twòp pou m di, nou konnen m pran plezi men nan gade nou k ap fè kòmantè anba nan comment section nan. Ouvè lespri nou, pale. Sof ke an nou youn respekte lòt, pa di betiz. Ann fè l avèk respè man. Jan m di an chanèl la se HMI Gossip man. Al fè l sou YouTube man, ban m love la, fè li menm jan tou sou rezo sosyal yo ki se Instagram, Facebook, Twitter ansanm ak TikTok at Joshua Mon Chéri. Damn boy, yon lòt ribrik konsa soon man. Booyah!